Alò, frero Pierre, lapawòl pou ou. Mèsi, Kaptenn. Bon, mwen salye tout moun ki prezan nan rankont sa a sou Zoom nan jodi a, tout moun ki te resevwa lyen, ki jwenn envitasyon e ki te reponn prezan. Mwen salye tout akademisyen yo, moun ki te nan jiri e lòt. Mwen felisite Akademi Kreyòl Ayisyen, sitou pou konkou sa a li mete kanpe pou ankouraje moun k ap ekri an kreyòl pou yo jwenn yon mwayen, yon fason pou yo sòti ide yo, sòti woman petèt yo gen nan tiwa oubyen ide ke yo poko ekri ki ka vini pi devan. Donk se yon bèl opòtinite pou otè ayisyen yo, otè k ap ekri an kreyòl yo. E m espere konkou sa a l ap kenbe, l ap kenbe e l ap bay lòt otè ankò ki ka vini avèk liv ase enteresan pou nou kapab pataje avèk piblik ayisyen an. Lè mwen te tonbe sou konkou sa a sou Facebook, m te wè li pote non Émile Célestin Mégy, m te di, konkou sa a, m pa ka pa patisipe ladan l. Youn nan rezon se paske Émile Célestin Mégy se moun menm kote avèk mwen, moun Marigo. Se moun mwen te frekante nan yon moman, pa twò, pa anpil tan, men nan moman Émile Célestin Mégy retounen Marigo nan moman retrèt li, se moun mwen te frekante, m te gen tan fè kèk pataj avèk li, pataj lide sou kesyon kreyòl, sou kesyon kilti nou, etsetera. Donk, mwen te santi se yon devwa pou m patisipe nan konkou sa a pou Émile Célestin Mégy. Se kòmsi se te yon dèt pou Émile Célestin Mégy. E lè mwen vin resevwa pri sa a, mwen santi tou, se kòmsi se yon flanbo akademi an pase mwen pou l di m travay Émile lan, travay Émile te kòmanse a, mwen dwe kontinye l. Donk, se tout valè sa a, konkou sa a genyen pou mwen, ki pote non Émile Célestin Mégy sa a. Donk, mwen santi tou, kote mwen fin gen konkou a, mwen imajine Émile Célestin Mégy kote li a, li dwe kontan. Se yon pitit Marigo ki pote, ki genyen pri sa a. E menm jan tou, m konnen tout moun Marigo tou ki te tonbe sou afich sa a e ki pral konnen ke se yon pitit Marigo ki genyen l, m santi se, m konnen se yon fyète l ap ye pou yo, tout moun ki te frekante Émile Célestin Mégy. E depi yo te anonse pri konkou a, m te pataje li tou sa, gen anpil nan yo ki te ekri mwen pou felisite mwen. Donk, tou sa, se sa miltipliye fyète mwen, paske mwen se premye ganyan konkou woman Émile Célestin Mégy an. Donk, mwen ankouraje akademi an kontinye, pa janm lage konkou sa a, yon fason pou nou ka bay kreyòl lan plas li merite nan edikasyon nou, e nan wòl li jwe pou simante nou ansanm, nan tout sa kreyòl la ka reprezante, mwen ankouraje akademi an kontinye nan sa. Donk, lè m t ap ekri woman sa a tou, mwen te di, se yon okazyon, se yon opòtinite pou mwen montre moun ki nan domèn literati, menm lè moun nan konn ekri an franse, mwen menm tou m ekri an franse tou. Donk, se montre avèk lang kreyòl la tou, nou gen mwayen nan men nou pou nou fè panse nou, lide nou, ideyoloji nou, kèlkeswa sa n genyen an, nou ka fè l pase atravè lang kreyòl la. Gen moun ki, jiskaprezan, ki kòman ap minimize lang nan, k ap di lang nan pa pèmèt moun eksprime sa w santi. Donk, mwen panse nan woman sa a, mwen te eseye tou fè travay sa, montre avèk kreyòl lan nou ka eksprime sa nou santi, sa nou vle, jan nou vle. Donk, ankò yon fwa, mèsi pou opòtinite sa a Akademi Kreyòl ban mwen pou mwen te pataje avèk lektè ayisyen yo zèv mwen Lakou Delivrans.